Gwo bonjou, gwo bonswa tout moun. Jan kapab remake li, jan m toujou renmen di l, gen de moun ou pa prezante. Donk, tankou zanmi an, m p ap di a kiyès m ye la. M p ap lage l konsa. Donk, ou tou avèk kiyès ke m ye. E se yon plezi ke Sèl Òleyan e genyen w jodi a la sou Wisly Jean Officiel rankontre w isit nan peyi Tonton Sam, peyi ke moun yo rele peyi Papa Bondye a. Men jiska prezan m pa konnen èske w gentan wè pyebwa k ap bay kòlè, paske se sa yo toujou ap vann mwen menm, tiyo yo se lèt ki gen ladan yo. Donk, kòman nou ye? Se yon plezi pou nou genyen w avèk nou la jodi a. Nou pral fè yon ti pale, kòman nou ye, Christelle? Wisly, nou anfòm, n ap frape, nou anba yon bèl solèy la a. E mwen trè kontan, m panse nou pral pale. Yes, alò m ap remèsye w, ou menm ki ap gade entèvyou sa a, e gen anpil kesyon m konnen w ta renmen poze pa rapò avèk sa ki gen nan lari a. Men youn nan grenn bagay pandan ke nou pral eseye fè ti koze la a, e se like emisyon sa a, like paj la, Wisly Jean Officiel, pataje chak emisyon ou gade sou paj sa a, epi nan kòmantè yo, m konnen w gen kesyon, nan lòt entèvyou ke m ap gen pou m fè a, ou mèt kòmante, poze kesyon an si l pa nan lis kesyon ke m pral gen pou m poze e Kesnel yo la a. Alò, Kesnel, moun ki sou entènèt yo jodi a la a, sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram, menm lòt platfòm ki poko vini, gen videyo k ap prepare sou ou. Se yon sèl koze nan lari a, Kesnel Dorlean kite Brezil, Kesnel Dorlean Ozetazini. Ou gen enpresyon se yon nouvèl ke moun t ap tann. Se kòmsi m ta di w pa t gen prezidan Ayiti depi konbyen ane, gon nouvo prezidan. Tout moun bezwen konn kiyès li ye. Kisa sa vle di pou ou, tout videyo sa yo k ap fèt? Mezanmi Kesnel, alò ke ou al an Ewop, pa gen videyo ki fèt. Ou ale nan lòt kote nan mond lan, pa gen, resaman ou te an Angletè, pa gen moun ki fè. Men poukisa se Etazini, men tou, kisa sa li di w, Kesnel? Bon, anfèt, m panse youn nan bagay ki enpòtan pou nou wè nan kesyon sa a, sa pwouve dèfwa moun k ap swiv nou yo, ki enfliyans nou genyen sou yo kèlkepa, e ki enfliyans nou genyen sou desizyon ke yo menm y ap pran tou. Vini m isit Etazini, li yon ti jan parèt, m ta di moun yo yon ti jan sezi e an menm tan, jan w di l lan, se tankou moun yo t ap tann mwen la. Men, lefè ke m pa t ba yo yon eksplikasyon davans, m pa t avèti yo ke m ap vini, donk m gen enpresyon se sa k pran moun yo pa sipriz epi tout videyo sa yo, yo kòmanse ap fèt, moun ap di, Kesnel Dorlean sove kite Brezil, Kesnel Dorlean sesi, misye se foul foul, pa ka kite Brezil pou l vin Etazini, paske Kèlkepa, menm lè moun nan li vwayaje al tout lòt kote, Etazini an rete pou li yon, se tankou se yon devwa. Se yon kote l dwe vini. Menm si w pa p rete. Menm si w pa p rete. E lè moun nan wè yon lòt moun vini, moun nan di, a, moun sa a, depi l vini, se rete l vin rete, pe enpòt sa k ka pase pa laswit, Donk, rimè yo, yo eklate. Men m panse ke pou mwen menm sa k rive a l toutafè nòmal, lè w se yon moun piblik ou dwe dè eksplikasyon. Pou mwen m panse jiskaprezan pa gen anyen ki deranje sof ke gen anpil pawòl k ap di ki yon ti jan pa fè sans. E sa ke n pa ka kontwole paske nou pa ka met pawòl nan bouch moun yo. Men nou konnen w ap toujou jwenn moun ki renmen w, moun ki pa renmen w e moun ki renmen w men ki vle pwofite de chak okazyon pou yo regle afè pa yo. Ou konprann? Ya, gen de bagay m ap tande la e nou pral wè anndan ti entèvyou sa ke n ap fè a la tou, e bagay yo vrèman melanje. Men kounye a la Kesnel, e kòman sa l te ye avan desizyon sa a? Èske l te fasil pou di bon, m ap kite Brezil, m ap vin la, pa rapò avèk moun k ap gade w, pa egzanp, ou toujou prè pou pataje konesans, kote w pase pou fè tèl bagay, e ou toujou ap envite moun yo, yo kapab fè l tou, sa ke pa gen anpil moun ki fè l. Kòman sa l te ye o debi, pran desizyon sa a, m kite Brezil, ban m vini la? Èske l te fasil? Pou jan w konn ap pale de Brezil, hey! Epi w annik ou vini, èske sa te fasil o debi? Monchè, anvan m rantre nan kesyon fasilite ou non an, kontrèman avèk sa anpil moun ta panse, m pa kite Brezil tankou se yon kote m depeyize, m pa vle wè, m p ap tounen oubyen m al mawon. Paske Brezil se pratikman dezyèm kay mwen apre Ayiti. Donk se la m gen biznis, se la m gon koneksyon, se la m gon pakèt bagay. Gon istwa tou hein. Wi, donk se pou tout tan m fè la, li, mwen menm m pa konnen si ta gon yon lòt fòs ki ta ka pouse m, si m ta gon obligasyon pou m ta kite Brezil de manyè definitiv. Men jiskaprezan m panse nou poko nan nivo sa ditou, paske koneksyon m avèk Brezil non sèlman toujou rete, e m pa kwè gen anyen k pral met fen ladan. Anfèt, men desizyon an fò m di w li pa t fasil ditou paske jan de lè w ap deplase avèk tout moun pou w chanje peyi, sèlman nan kesyon biyè davyon se yon bagay ki pa fasil pou nèk rete w di w deside. E anplis nan tout peyi ke ou prale, li mèt se vakans w a pral pase nan yon peyi pandan yon mwa, li gen yon planifikasyon, li genyen an nou di kote mwen menm mwen ye a la. isit Etazini, li mande m yon pakèt bagay pou m planifye, entegre. Donk, li pa fasil paske m te kòmanse panse avèk sa yo depi anvan sa. Men, fòk mwen di w, kòm etandone desizyon an li reflechi e byen planifye, m panse parapò avèk plan ke nou te gen jiskaprezan, nou ka di sa va. Sa va. Yeah. Men, kounya la, youn nan bagay ke m ap tande, m ap gade sou rezo a, e ou sot pase sou li trè rapidman, nou pral ouvri parantèz la, e ou kapab reponn si ou pa vle tou. Gon seri de moun ki pran plezi, ou gen enpresyon gon sal dè nouvèl ki redije tout bagay, ki voye l ba yo menm kòm prezantatè, yo fin gade epi yo prezante l. Men parapò avèk tout sa yo k ap di, e nou konnen videyo sa, nou pral gade entèvyou sa anpil, Kesnel, ou gon mesaj pou moun sa yo ki pran plezi. Bon, Kesnel Dorlean, daprè enfòmasyon m gen la, li kite Brezil, men poukisa? M di fò m pale avè w, fòk nou wè kisa w ap di avèk non sèlman fanatik ou, moun ki renmen w k ap tande sa yo, men tou moun ki pran plezi ap entoksike, si m kapab di l konsa, lespri moun avèk pawòl sa yo, pou m pa di enfòmasyon. Bon, malerezman, nan tan n ap viv la la, nou ap viv yon peryòd ki pi frajil o nivo kominikasyon. E n ap viv nan yon peryòd tou kote de moun itilize pouvwa ke yo genyen, lè m di pouvwa, paske lè yon moun ou ka kanpe devan yon kamera, ou gen 200 000 moun ki pral gade w pa laswit, ou gen yon gwo pouvwa. E ou ta sipoze gen anpil metriz pou konn kisa w ap di devan kamera sa a, lè w reflechi ak ki enpak sa ka genyen sou yon moun oubyen sou plizyè moun. Men tou, malerezman, an menm tan, nou gen de moun ki yo menm vle pwofite de chak okazyon a tou pri. Ki di kèt, men Wisly la a, m tande yo di Wisly fè tèl bagay wi, m pa pral reflechi ni m pa pral anyen, ban m lage pou m ka tou pwofite pran limyè a. Malerezman, sa yo, yo fè dega. Mwen menm, mwen tande de moun ki ap di, a, Kesnel kite Brezil, yo sezi biznis li. Mwen menm, m pa menm ka ri, ni m pa konn si pou m fache, si pou m reponn, paske m tèlman wè bagay la pa fè sans, m tèlman wè li, moun sa a, li inosan. E moun ki eseye kwè nan sa l tande yo, se pa fòt li non. Paske lè w tande yon bagay plizyè fwa, li vin, kèlkepa l ap sonnen nan zòrèy ou pou di, men si m tande entèl di l, entèl di l, gèlè se vre. E rimè yo ale pi rapid pase sa pawòl la ye tout bon an. Egzakteman, paske lòt moun ki ap gade a, sa l santi ki parèt negatif la, kèlkepa se paske moun nan renmen Kesnel Dorlean wi. Li tèlman ap poze tèt li kesyon pou di, men èske sa m tande a se vre? Kounye a, li menm li vin ap eseye pataje l, mande lòt moun, l ap chèche m, ey, men m tande yon bagay, èske se vre? Dikou, li vin kreye yon anbyans kote moun ki kreye kontni an tou satisfè paske plis moun gade. San l pa rann kont ki konsekans sa ka genyen de moun l ap pale de li an. Fanmi Kesnel pral gade l, zanmi Kesnel pral gade l, moun ki renmen w pral gade l. Ya, men malerezman tou, moun k ap gade yo dèfwa pa konn pran ti tan pou yo fè yon ti analiz ki byen senp. Si yon moun, pa egzanp, ou ta genyen federal ki se sa mwen ta ka rele. Ekivalan, ya, isit la. Ekivalan FBI isi. Ki ap chèche w. Men, si w menm lè ou ta chanje peyi, yo ka voye dèyè w. Gen Interpol, gen sa, tou sa Interpol la ye. Donk, chak peyi yo konekte antre yo pou yo jwenn moun yo bezwen yo. E anplis tou, si yon moun ta nan mawon, m pa kwè l te ka nan kesyon ap fè videyo detanzantan pou montre men ki kote l. Men moun sa a, fò l ta fou. Donk, m panse, petèt moun ki ap fè videyo, k ap di de bagay ki pa sa yo, mwen menm, mwen padone yo paske m wè se de inosan ki pa konn kòman pou yo itilize zouti sa a, ki se mwayen yo genyen pou yo touche yon pakèt moun. Men m panse se de bagay ki sipoze rezoud tou, paske yon jou nou dwe rive nan yon moman kote pou n di kèt, nou dwe respekte lòt moun pou n pa di nenpòt bagay sou lòt moun. Nou dwe pran prekosyon pou n di kèt, si m pa konfime sa m tande de Wisly a, m pa ka repete l, si m repete l, men kisa k ka rive m. M pa konn si w konprann mwen. Men m panse, jiskaprezan, mwen menm m pa menm konn kisa pou m reponn. Si pou m di w wi, si pou m di w non, paske pou mwen bagay lan pa fè sans, li pa antre nan tèt mwen ditou. Lè m tande, m ri, m di, anben ok, ann swiv. E pa de moun ki pa p mande m, pa la Kesnel Dorlean pou yo. Mezanmi, m di banm kite chalè a pase paske. Ya, m panse youn nan bagay, jan m te di nan kòmansman an, moun yo t ap tann ke mwen ba yo yon eksplikasyon davans. E 2 mwa de sela, m te dwe di yo, a, m gon pwojè wi, m pral Etazini. Men kòman m ap fè, men sa m ap met nan fèm, men sa m ap vann, kòb mwen poko fin kont non. Kòmsi moun yo te bezwen ti eksplikasyon sa a. Padone m si m pa t gentan ba nou l, men m panse l pa janm twò ta. N ap pale, si n gen kesyon, poze Wisly, kòmante, m ap reponn. M la pou nou e m trè transparan, m pa gen anyen pou m kache nou, m pa gen anyen pou m ke mwen pa ka di nou. E mwen byen kontan tou ke gen de moun ki ki enkyete lè yo tande dè enfòmasyon ke yo bezwen konfime si se vre ou non. Alò, e m panse Kesnel di anpil bagay la, e ou sou Wisly Jean Officiel. Kesnel Clair, m konnen ke petèt gen kesyon nan tèt ou la ke m pako ka imajine pou m ta poze li. Ou kapab kòmante anba ti pale sa ke m ap fè avèk Kesnel la la. Li posib, e si gen bagay ou ta renmen ou konprann, e si Kesnel jije nesesè tou, kòm moun piblik, li dwe eksplikasyon. Donk, nou kapab gen yon dezyèm pati kote ke nou kapab pran kesyon yo, ou konprann, epi m eseye pale avèk Kesnel, se like, se pataje, se kòmante pou n kapab toujou kenbe w enfòme. Kesnel, pou nou pa, m pa vle twò dire, trè rapidman, gen yon seri de moun m ap gade ki ekri m tou, swa sou TikTok, sou Facebook mwen. Gen yon seri de moun ki vin Brezil, se paske yo t ap gad Kesnel. Moun nan gen enpresyon l mache, li tonbe Brezil san pa rann li kont. Ou tèlman pale byen de Brezil. Anplis, ou toujou montre moun yo, si w gen 10 dola, men kòman w fè l. E w ap fè l Brezil, moun nan di tèt li, li ka fè l si Kesnel fè l tou. E ou pa janm nèg ki pè kache, montre moun wout pou yo fè kòb sou entènèt la sitou. Gen yon seri de moun ki kite Brezil, ki vin Etazini, lefèt ke yo te wè Kesnel rete, yo di yo pral fè kòb, men twòp bil, y ap tounen Brezil paske ou se youn nan moun ki ba yo fòs kwè ke yo ka fè anpil bagay Brezil. Gen de moun tou ki pa gen moun ki fili pou nan pwogram Joe Biden, men ki pa gen entansyon pase pa Meksik oubyen lòt kote, ki rete Brezil paske Kesnel Donald te rete Brezil. Kounye a lefèt ke ou deside kite Brezil, ou pa kite l nèt, ou e pa mawon ou vin mawon, ou sot di l la, moun sa yo kòmsi yo dekouraje, yo di waw, si Kesnel kite Brezil mwen mele paske tout pwojè m, Kesnel te fè m kwè nan Brezil e m te wè gen posiblite vre. Moun sa yo se kòmsi m ta di w yo gon konfyans ke yo pèdi nan tèt yo. Èske w gon pawòl pou moun sa yo, Kesnel? Monchè, trè bèl kesyon. Anfèt, Brezil avèk, kite m di reyalite ke m viv Brezil depi lè mwen rive Brezil an 2014 jiska jodi a, s on bagay ki ekstraòdinè. Sa m gen chans reyalize, epi de moun ke mwen enfliyanse tou, de manyè pozitiv, jan w sot di l lan la a, de moun ki pa t anvi al Brezil. Dèfwa ki pa t menm konn sa k rele Brezil la. S on videyo m yo gade ki fè yo konnen e kreye anvi sa a lakay yo jiskaske yo pran desizyon yo al Brezil. Mentnan, sof ke gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan tou pou n gade. Mwen menm, deplasman m soti Brezil vin isi a, se pa paske m gon pwoblèm ak Brezil, paske Brezil pa bon, oubyen paske Brezil pral kraze, men se paske mwen genyen de pwojè ki diferan ke mwen vle reyalize, m santi a yon moman done mwen dwe fè deplasman sa a. E m panse deplasman sa a pa ta dwe deranje anyen nan pèsepsyon yon moun te genyen de Brezil, paske deplasman sa a pa chanje anyen nan reyalite peyi a. E l pa dwe chanje anyen tou nan sa lòt moun yo panse de peyi Brezil. Donk, si mwen menm, m te genyen 2000 moun ke m te enfliyanse pou y ale Brezil, travay sa se yon travay m ap toujou kontinye fè, paske reyalite Brezil la pa chanje. Brezil toujou rete menm peyi a. Mezanmi, avantaj yon moun ka jwenn Brezil, li toujou la, e mwen m ap toujou pale de sa. Sof ke nou tout pa gen menm pwojè. Mwen menm mwen ka vini isi a la akoz de yon plan ke m genyen, yon lòt moun pa twouve l nesesè. Menm jan gen moun ki vin isit, ki di yo p ap rete, y ap retounen kote yo te sòti a. M panse li depann de objektif chak grenn moun, ki plan ke moun sa a li te defini, e kòman l deside travay pou l atenn objektif yo, se sa k pral detèmine, paske se pa peyi ki detèmine siksè pèsonn moun. Se kisa w gen nan tèt ou, kòman w travay, kisa w vle reyalize, wi. Se sa ki pral detèmine kisa w pral ye demen. Se sa k fè, gon bagay mwen menm mwen renmen di, ann kite letan montre kisa aksyon n ap fè jodi a pral gen kòm rezilta. Piga nou presipite pou n di, a, Kesnel vin Etazini, bon si se konsa mwen menm m ap lage pye m tou, m ap vini. Men non, si ou jije ke sa a li ap bon pou ou, fè l. Men si w jije li p ap bon pou ou, ret kote w ye a. Donk mwen menm mwen pa gen pou m di w ni vini la ni pa vini la, men m ap montre w kisa m jwenn kòm avantaj ak enkonvenyan menm jan m ap toujou fè l nan nenpòt peyi kote m rive. Donk m pa gen pou m vin pale Etazini mal pa rapò ak Brezil, menm jan m pa t janm konn fè sa. M pa gen pou m vin pale Brezil mal, m vin montre tout moun men sa m wè, men sa m viv. E sa petèt ka ede w deside pi byen kòman ou menm w a pral pran lòt desizyon ke ou gen pou pran yo. Men Brezil, se pou mwen, jan mwen sot di l la, dezyèm lakay mwen e dayè se kote m fè plis tan apre kote m fèt la. Yes. Kounye a Kesnel, e paske m pa vle, paske tèlman gen pawòl pou n ta pale, m ap kite w pou dezyèm pati a. E moun yo tèlman gen kesyon yo ta renmen poze, pafwa gen de kesyon ki dwòl, moun ka poze w li se ri ou ka ri sèlman, ou poko ka di anyen. E parapò avèk jan Brezil ye, w ap achte yon bagay pou 5 reyais, w ap achte yon bwat lèt, se kòmsi m ta di w, ou wè tout bagay prèske gratis. E mwen m toujou renmen di sa, Brezil pa gen anyen ki chè, se paske ou konn ap pap fè kòb. Depi w ka kreye Brezil, se paradi sou latè. Se youn nan paradi sou latè pou mwen. Toutafè. Pa rapò a ti tan w fè la a, kòman w wè bagay yo e kòman w panse w kapab apreyande, kòmsi konprann vi a pa rapò avèk kou lavi. Ann pran pa egzanp, w ap peye pa egzanp kay isit gon fason, tou depan de kote l ye a, pa rapò avèk kòb pou moun fonksyone pandan yon ane, pa rapò avèk konsta ke w fè, èske mantalman pa gen chòk ki pral vini, piske w gentan konn sa k Etazini an, kòmsi sou entènèt, etsetera, w gade men kòman w konprann bagay yo epi, ey, kòman mantalman preparasyon yo ye? Monchè, m di w m panse se kesyon sa a ou poze a la, li tèlman enpòtan, e se youn nan bagay tou ki fè anpil moun lè yo rive, alò mwen vin dekouvri sa, lè yo vin Etazini, 2 premye mwa, 6 premye mwa yo, moun nan toujou anvi kouri. Paske, ann pran pa egzanp, mwen menm, mwen isi a la, m ap depanse kòb mwen te fè lè m te Brezil. M pa ka ri non. Donk, èske w konprann nyans lan? Donk, mwen oblije konvèti, mwen oblije Reyais an dola. Gen 5 reyais oubyen 5,30 pou m gon dola. Pou m gon dola. W ap konprann, mwen menm, nan nivo m ye a la, m se moun petèt ki te ka, ki mye plase pou m pale yon moun kounye a de soufrans, kite m rele l konsa. De reyalite sa a ou a pral viv lè w fèk rive nan yon peyi kote lajan w ap depanse a genyen prèske 6 fwa plis de valè ke lajan ke w te posede a. Si m te gen 1 milyon reyais Brezil, lè m rive isi a, li se anviwon 200 mil dola. Donk, kòb la tonbe plat. Ban mwen je kepi. Ban mwen je kepi, m pa te gon ti monnen tou. M pral konvèti l, m wè konbyen l bay. Pwa mare. Donk, sa a, se reyalite a. E lè w al nan makèt la, pa egzanp, lè m fèk vin isi a, bon, m pa vle bay chif pou sa pa deranje. Lè w al nan makèt la, w di kèt mesye, men non, kantite kòb sa a m depanse pou m achte la a, e si m te tèl kote, men sa m t ap depanse. Pou yon mwa. Wi. Men, gon lòt kote tou, si nou eseye fè konparezon an sèlman konsa, l ap totalman dezekilibre. Li p ap fè sans. Paske, an nou di, jodi a la, kite m pran yon egzanp ki pi dirèk. On moun ki ap travay Brezil, salè, an nou di, Ba moun nan ka touche? Plizoumwen. M pa vle pran sa k pi ba a, ke lè m pale moun yo di m ap pale Brezil mal, m on ti jan trè pridan. N ap rete nan mitan an. An nou di 2000 reyais. Ya. 2000 reyais, on moun ki Brezil k ap touche. Men an nou sipoze tou ke on moun isi an, l ap touche plizoumwen, m panse nan on mwa. 3500, sa pral depan. Ok, 3500 dola. Men diferans lan, nan sèlman tande chif yo, gon ti diferans. Men, sof ke kounye a, lè w pral rantre o nivo depans yo, pou di kèt, pou m lwe on chanm, m ap peye 900 dola, oubyen bon, m mete 1000 dola, sa depan avèk tout lòt bagay yo. Nan 1000 dola a, 3500 men konbe m ap rete. Lè m peye lòt bil, lè m peye tout bagay, manje, men konbe m rete. Epi, ou di, bon, lè m Brezil, lè m fè tèl bagay, tèl bagay, men konbe m rete. M panse wè si chak grenn moun te fè kalkil la konsa, nou t ap gen yon nosyon ki pi klè de reyalite a lè n ap fè konparezon an. Se pa jis chif yo tande w nan zòrèy nou. Se vre isi a, m ap peye yon kay pou, pa egzanp, m pa vle bay chif non, m pa vle deranje pèsonn moun. Ann, ok. An nou jis pran yon egzanp, n ap jis pran yon egzanp, men se pa sa ke l ye. Ok. An nou di w ap peye yon kay pou 2000 dola. 2000 dola, lè w konvèti l an reyais, ou di, mesye, fè 10 000 reyais wi. Sa e kòb pou m bay antre sou yon apatman Brezil wi. Wi, se sa. Reyalite a se sa. E kòb w ap bay antre sou yon apatman. Men tou, fò pa bliye, se pa 10 000 kòb ou rantre a ke w depanse tou. Brezil, kounye a, èske ou t ap travay pou rantre 10 000 reyais la le mwa tou pou te genyen l pou depanse? E m panse, reyalite chak peyi yo se yon bagay ki diferan. Konparezon ekonomik Etazini ak Brezil, yon ti jan menm manke fè sans, menm o nivo PIB, paske Etazini, mezanmi, men nan kèlkeswa kad figi yon moun ta ka wè l, menm lè w di l premyè pwisans ekonomik oubyen dezyèm, militè, nenpòt sa l ye, nenpòt pa rapò avèk Lachin. Donk, Brezil, li menm plase, l ap balanse o nivo antre 8 a 10, pafwa 8, 9, 10 yo. Donk, konparezon sa a, si n ap fè l, li diferan, menm o nivo konsomasyon, se pa menm peyi ditou, ditou, se yon lòt bagay. Si yon moun li ap viv Etazini, li sipoze adapte l ak sa l ap viv la san l pa konpare l ak okenn lòt kote. Viv li. Ou fè 4000 dola, se 2500 w ka depanse, ou sere 1500, baton. Ou Brezil, ou fè 4000 tou, se 1500 w ka sere, baton. Si se konsa, m panse l ap pi senp pou chak moun. Wi, ki ap viv li. Sof ke, sensèman, mwen menm, pou m on ti jan pi fran, yon moun k ap viv Etazini ki genyen yon ti ekonomi, ann di si moun sa a gon 10 000 dola sere sou kont li, si l vle ede yon moun ki ann Ayiti pa rapò ak yon moun ki Brezil ki gen 10 000 reyais sere, la a s on lòt bagay. Le jour et la nuit? W ap lage l konsa? Paske 2000 reyais sa w genyen l ap ba w mwens ke 2000 dola lè w pral transfere l. Men moun ki gen 10 000 dola, li gen pouvwa dacha moun nan, sa l ka fè, li diferan. Sa a, m panse, chak moun, menm lè ou di w renmen yon peyi, ou pa renmen l, whatever jan w panse l la, ekonomi yon moun ki isit ak ekonomi yon moun ki Brezil, pou konpare l, fòk chif yo, yo lajman diferan. Pou konpare sa, ann pran pa egzanp, si ou menm la, ou menm ou genyen 100 000 dola sou kont ou. Sa Alò, se yon egzanp, wi. Mezanmi, silvouplè. Ki sere. Epi, yon moun ki Brezil gen 100 000 reais. Yo pa menm kòb. Moun nan gen 5 fwa mwens kòb pase w. Alò, lè kòb sa ap chanje peyi, paske nou konnen monè entènasyonal la se dola. Depi kòb sa pral, li pral chanje peyi, moun nan pral kòmanse fè, ey! Bagay la melanje nan men l. Li melanje. Donk, se sa k fè m panse, gen de ti konparezon ki yon ti jan konplèks lè moun yo y ap fè l, ki mande yon ti analiz pi apwofondi, men tout bagay la se kisa moun sa a deside, kisa l gen kòm objektif, kisa l gen kòm pwojè, se sa k pral detèmine ki aksyon l dwe poze. Trè rapidman, Christelle, pou nou kapab fini, kisa pandan w vini la? Yes. A m gen 2 dènyè kesyon, sa se youn ladan l. Kisa ki pandan w vin la a, paske nou konnen w ale São Paulo, gon seri de kote moun yo toujou di pa gen diferans avèk New York. Yes. Ou konprann Rio, pa egzanp, se bèl kote. Men kisa, pa egzanp, lè w vin la ki frape w, ki di, oh, sa enterese m, oh, m pa t konn wè sa Brezil, paske w ap dakò avè m, se Kongo nou ye, se just come nou ye, se abitan nou ye. Nou fenk vini, se je anlè. Si n ap kondwi, n pa prete atansyon, n ap kite volan. Kisa ki, pa egzanp, atire atansyon w? Bon, ah, sa, la se yon lòt bagay. La mwen Etazini, sa montre m ke m Etazini pa rapò lòt kote w konn ale. Yes. Premye bagay ki atire atansyon m isi a, e m panse ki ka atire atansyon anpil moun tou, kèlkeswa zòn li ye a, isi a, tout bagay yo gwo. Pakin yo gwo, machin yo gwo, nan makèt la. Men, se paske w fenk vini la? Non, men tout bagay yo gwo vre. Kòmsi, lè w al nan makèt la, yon sachè pen, ou wè l gwo. Moun yo pa pitit ou non. M ap rive la. Kòmsi, ou santi, èske m ka rele l ekstravagans? M panse mo sa twò fò. An nou di, konpòtman moun yo diferan. Fason moun yo konsome, kantite manje moun yo manje, kantite, wè, ou di kèt, la a, sa se premyè diferans lan, m panse mwen te note lè m fèk rive isi a ke m wè dèfwa lòt moun pa pale de sa. Lòt bagay ankò m panse se o nivo, an n ta di, si n ta pale, paske talè a ou ta pale de bote vil yo, o nivo enfrastrikti, m panse lè n ap gad bilding yo, bilding ki ka di plis modèn yo, pa twò gen diferans non, vrèman. Paske prèske menm stil ou jwenn nan, lè w al nan lòt peyi sa a, ou jwenn li. Men, li depann tou de eta, paske lè m ap gade, m wè genlè chak eta yo, yo gen ti diferans nan modèl de konstriksyon yo. Paske m ale. Si w Boston, w ap wè yon lòt bagay. Lè w New York, pa ki tou pre New Jersey, tou konstriksyon yo diferan. Epi vil ki pi ansyèn yo tou, w ap wè reyalite a diferan. Tankou isi a la, gon pakèt espas. Ou nan yon kay, ou gen gwo lakou, men yon moun k ap viv New York, li gon lòt reyalite. Texas se yon lòt bagay nèt tou li menm. Wi. Moun nan pa, ou pa ka gen tout tè sa kote ou pa jwenn li. Fò w ta rich, pou w ta gen tout bagay sa. M panse, konparezon sa a, nou te ka pran yon vil, nou konpare l ak yon lòt, men tèlman gen ti detay, ti bagay ki ka rantre an liy de kont e chak moun ka wè l yon fason tou. Chak moun wè l yon ang pa rapò ak eksperyans ou fè deja. Pa egzanp, gen moun si li te konn viv an Ewop ki gen yon stil de konstriksyon ki totalman diferan de isi a, l ap wè l yon fason. On moun ki t ap viv, pa egzanp, an Repiblik Dominikèn, Santo Domingo, ki plizoumwen sanble ak reyalite isi a nan kèk vil o nivo konstriksyon, ou ka di kèt, moun sa a gen bagay ki ka pa twò etone l tou. Men m panse, pou mwen, premye bagay la, se isi a, pa rapò ak Brezil, tout bagay yo gwo. Men, mister, èske se paske Etazini pami nan tèt lis peyi ki pi gwo yo tou? Bon, m pa konnen, paske si gen tè, mezanmi, moun yo ka fè bagay yo kwense tou. Brezil la pa piti tou. Brezil pa piti, men genlè nan tèt moun yo. Lè w al nan yon parking, m pa konn si ou menm ou sonje sa kòm ou pati lontan. Alò, se tou menm Kongo yo, menm yo la avan, e menm abitan yo, wi. Kòmsi parking nan tèlman piti, men m vin konprann tou se paske Brezil moun yo itilize plis machin ki piti, ki ekonomik, ki bagay. Se stil ewopeyen an tou, lè w wè nan Brezil, se stil ewopeyen an. Moun yo, m pa vle di yo kras non, men. Men isi a moun yo, moun yo. M swete moun yo, jan w te di talè a, se pa anyen nou gen a pèsòn. Wi. E men, E w ap eseye di sa w wè yon lòt moun ki la vini, se pa sa li menm ki etone l pou la premyè fwa. Egzakteman. Isi a, tankou pa egzanp, si moun nan gon machin, moun nan li pa two ap fokis, èske sa boule gaz, èske sa pa boule gaz. Se machin li bezwen. E machin moun nan bezwen pou l woule. Li bezwen espas, machin nan fò l ka kouri, li laj. Men Brezil, ey non. Konbyen rezèv, twòp kalkil nan chak sa k ap fèt. Vwala, paske ti kòb la, ann serye, li piti. Sa, pa gen manti nan sa. Brezil gen tout avantaj, tout avantaj yon moun ka jwenn. Dokiman, asistans sosyal, e si m t ap fè yon ti detaye sa, lekòl gratis, lopital gratis. Inivèsitè, alò, lè w di lekòl, tout bagay nèt, lè w di lekòl. Depi nan ti pi ba nivo. Yo peye yo menm. Yes, pou ale lekòl. E yo pa fè diferans ant moun ki etranje, moun ki brezilyen. Men, kòb la, bagay la melanje. Pi gwo pwoblèm nan, se kòb la. Alò, mezanmi, nou sou Wisly Jean Officiel. Nou te bezwen tande Kesnel Dorlean pou n konnen èske se mawon l mawon, èske se pati l pati, èske se vwayaje l vwayaje. Li reponn nou, e pa bliye m pa kapab pote tout kesyon yo pou nou. Donk kapab gon dezyèm pati si e sèlman si ou kòmante anba videyo a. Ou poze kesyon pa w la e Kesnel di w li s on pèsonalite piblik, li dwe eksplikasyon. Konprann li petèt pa t di nou sa avan men li Etazini, tout sa w ta renmen konnen Kesnel pa gen pwoblèm pou l pale avèk ou. Dènyè kesyon Kesnel Dorlean trè rapidman, Gon tandans ke m ap swiv sou entènèt la, moun ki vini pa egzanp nan pwogram Joe Biden yo. Moun yo konprann ke se premye pwogram imanitè ki egziste ki fè moun rantre Etazini. Fasil konsa. E vin gon bagay, anpil moun ki vini nan pwogram Joe Biden nan, yo pran plezi ap fè yon challenge achte machin nèf, pandan fenk ap travay. Li pa menm ko pye l atè nan peyi a, epi y ap di w moun ki la lontan yo, yo pa wè ki machin y ap woule, oubyen yo di w moun ki nan Biden ap bay moun ki gen rezidans woulib. Oubyen moun ki nan Biden ap bay moun ki gen paspò ameriken woulib. Donk, pa rapò avèk eksperyans ou, kòm moun ki vwayaje, ou toujou pale de li, ou pase Akre, Ekwatè, pase anpil mizè, rantre Brezil, t ap travay yon ta de kote, epi rive moun, vin moun ou ye jodi a la. Pa rapò a eksperyans ou kòm imigran, kisa w kapab di moun sa yo ki pran plezi pou jan Etazini frajil? Anpil bil, gen moun ki endispoze chak fwa yo fin peye bil, koule tèt yo, pa la, pa la melanje. E ou pran tan, mistè, pou w adapte w a sistèm nan. Donk, ki konsèy ou gen pou moun sa yo ki pran plezi, pa egzanp, TikTok se yon challenge kounye a, djakèt, pral djakèt sou nèg yo la, tenis byen chè, pandan ke moun nan vin nan yon pwogram 2 zan. Ou pa janm konn sa yo di tout moun ki vin nan Biden aprè 2 zan tounen lakay yo. Li pa sèlman pou moun pwogram Biden yo, men piske yo menm yo vini pa twò lontan la, men lòt moun ki vini ki poko gen dokiman, oubyen ki vini ki pako, swa se azil, ki pase pa Meksik, pran plezi achte machin, met sou entènèt la epi ap fè fawouch, di yo moun ki la lontan yo, yo pa wè ki machin ke yo ap woule, se machin 2 lane ke yo gen. Ki konsèy ou gen pou moun sa yo kòm moun, ansyen imigran, toujou imigran? Gon bagay m panse, m ap jis fè yon ti detay tou piti. Gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, m konsidere tankou yon chòk. Se tankou yon moun ki soti nan yon dlo bouyi ou rantre nan yon frizè. E chòk sa a, paske anpil nan jèn ki vini la a nan pwogram Biden nan se de jèn malerezman ki pa t gen chans travay menm yon jou nan vi yo. M di sa, m pa di l pou m deranje pèsonn moun, men se sa k fè m di malerezman, paske nou nan yon peyi kote k pa ofri jèn opòtinite ditou. E menm lè jèn nan t ap travay, ann imajine yon jèn ki te pwofesè lekòl ann Ayiti, ki t ap touche yon ti kòb ki pa t twò konsiderab, ki pa t pèmèt li fè twòp bagay. Men nan kounye a, lè jèn sa a debake isi, nan on mwa, li wè l al travay, li rantre 3500 dola, 4000 dola, chòk sa a ka fè jèn sa a fou pete kouri. E l poko nan peye kay, se kay matant lan l ye? Yes. Jèn sa a ka pete kouri, li fou, non sèlman l ap di l rich, li vin pa respekte moun, li konprann menm moun ki te la anvan gentan bati yon pakèt bagay, se li ki pi dyaspora pase moun sa a. Awogans. Donk kounye a moun sa a pa, li pa metrize sitiyasyon an pou l di kèt mesye, m la, yo fè m favè m vini, m gen yon dokiman nan men m ki valab pou 2 zan. M pa konn ki gouvènman k pral monte, m pa, paske kesyon imigrasyon se politik. Ou pa konn sa k pral rive, bon m pi pridan ke posib. Bon m fè bagay yo yon ti jan pi lan oubyen tou bon m pi byen planifye m. Machin isi pou mwen se yon nesesite. Paske lè yon moun ou apye isi, ou tankou yon zonbi. E ou pap gen kòb pou peye transpò. Egzakteman. Achte yon machin se nòmal. Men ou pa oblije achte l paske ou vle fè wè. E lè w fin genyen l tou, ou pa oblije ap joure lòt moun pou vin fè moun vin gen pwoblèm ansanm avè w. Ou gen yon machin, m panse li se yon kesyon de mantalite. Machin nan se pou w deplase de yon pwen a yon pwen. M ka konprann nèg jèn, lè w gen ti machin ou k byen bèl tou, li nòmal tou pou w konprann. Wi, e se yon sèl vi k gen. O! Ou pa oblije deranje lòt moun. Ou gen dwa toujou sou machin ou, yon ti jan kage chèz ou pi alèz wi. Ou travay pou achte la fò pou moun pa agase moun, pa agase moun. Egzakteman. Ou pa itilize l pou vin fwote l devan. Wè, wè, wè. Ou pa oblije fè sa. Sa p ap chanje anyen. Donk, men, si w pa egzanp, machin ou byen pwòp, Si l dekapòtab, ou ka ouvè anlè a e pou ou. E l fè cho anpil la, isit la kote nou ye a la. Mete madanm ou, si l pa gen gwo cheve, fè l mete yon les, van ap vante tèt li la, a yon linèt. Sa se bèl bagay. Paske fò n viv. Men sof ke agase lòt moun, itilize sa w genyen an pou imilye lòt moun, li pa bon. Moun nan ka petèt pa genyen, men paske li t ap sanble kòb pou l te ede ti fanmi k ann Ayiti k fè l pa genyen. E moun sa a w ap fawouche a, petèt se li ki ede w vini. Si l pa t fè ti ekonomi, li te ka pa ka menm achte biyè a pou ou menm ou. E menm lè sa m di a li pa ta de manyè dirèk, men petèt yon zanmi w, yon moun ou konnen, yon lòt Ayisyen te beni, li te, oh, m di te. Non, m ap retire l. Yon lòt Ayisyen te benefisye de ekonomi moun sa a. Donk m panse e tou, nou menm antanke jèn ki trè konekte, ki vini la a, nou gen plis posiblite pou n fè wè nou se vre. Men ann pa anmède moun ki te la anvan nou yo. K ap viv ti vi yo trankil. Ann pa nwi yo, se vre nou menm jodi a nou gen TikTok, yo menm yo pa t genyen l. Nou gen Facebook, nou gen Instagram, yo pa t genyen l men sa pa vle di ke yo mwens bon pase nou. E m si ke nan 10 an, nan 20 an, pral gen lòt bagay ki pral vini e lòt moun nou ap nou menm, nou ap nwi moun ki la anvan nou yo. Yo pral nwi nou tou. Lòt k ap vini yo pral nwi nou. Donk an nou kite bagay la jan l ye a. Si se travay nou vin travay, ann travay. M konnen fòk gen ekilib ant travay ak plezi a, men ann fè l, se pa pou n deranje lòt moun, men se pou n fè tèt nou plezi. Jwi, jwi vi w, viv. Egzakteman. Donk yo challenge sa pou ou, moun nan gen 2 zan, pito travay, ou pa konn kisa k ka pase, si yo tounen w kote w te ye a, omwen w te gen yon ti ekonomi, gen yon nivo petèt ou te ye. Ou pa t ap travay, omwen w gen yon baz ou ka kreye yon ti bagay. Toutafè. Olye ke w ap anwiye moun. Ya. Epi youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Si w vin isi a, malgre w gen kat travay, ou genyen sosyal, lisans, ou gen tout afè w, se vre. Sa a, fòk nou di l tou, sa pa t egziste dan le tan. Pou yon moun debake Etazini pou gen tout dokiman sa a nan men w, gen moun a yon epòk ki fè 15, 20 tan ki pa janm gen sosyal. Ou pa konn bagay sa tou. Wi, men nou menm, nou rive nan yon bon moman, nou rive nan yon moman ki konekte, ou fè tout afè w sou telefòn ou. Donk, nou rive nan yon moman nou ka pwofite o maksimòm. Men, sonje, fè nou legal nan peyi moun yo vre anpil nan nou. Donk, objektif la ta dwe travay pou n wè kòman, pa ki fason, reflechi, mande lòt moun, tcheke lòt moun kòman nou ka genyen dokiman ki pèmèt nou legal pou n fè ale vini san pwoblèm. Lè sa a, nou p ap gen kè sote, pe enpòt se te demokrat oubyen repibliken ki te sou pouvwa a, n ap trankil paske nou plizoumwen gon tèt frèt e sa ka pèmèt nou fè pi gwo pwojè tou. Paske lè w al nan bank lan la, pa egzanp, lè w al ouvri yon kont, mwen menm m fè eksperyans lan, yo mande w si w gen green card lan. Si w pa genyen l, yo tou mete w nan yon kategori tou. Malgre ou gen sosyal, ou gen tout bagay wi. Gen de aksè, lefèt ke ou pa gen green card, yo pa ka jwenn menm si w se kliyan bank lan. Ya, yo manke fè w konfyans. Bon mwen menm, gen yon patnè ki di m sa menm, li di m, kategori moun sa yo gon prekosyon. Ya, yo pran prekosyon. Ou frajil, ou frajil ou ye. Wi, paske yo pa janm konnen kilè yo ka kap yo pran w la, yo ale. Ou pa gen aksè ou pa gen. Menm si ou pran kredi ou byen gen de nivo kredi yo pap janm ofri w. Yo pap janm ba ou paske yo konnen ou pa yon moun ki toutafè legal. Donk se sa k fè. Ou ka lage pye w. Nou dwe sonje estati nou. Nou dwe sonje kiyès nou ye, kòman nou te fè vin la. E sa pral detèmine vrèman chak sa n ap gen pou n fè kòm aksyon paske opòtinite nou jwenn nan moman la a, nou dwe konsyan gen anpil moun ki pa t janm jwenn li. E nou menm si n pa pwofite de li, petèt nan ennan ankò, ou pa janm konnen sa k ka pase, ka gen kriye. Oh yeah, ka gen kriye. Yeah. Monchè mèsi anpil Kesnel, m konnen li fè cho anpil hein. M ap swe la. Li fè cho anpil. Yeah. Malgre sa, nou fè, ou fè sakrifis la, mèsi anpil. Yeah. M ap raple moun yo avan mwen poze w ti kesyon sa paske m konnen yo pral renmen repons ou pral bay la. Yeah. Ou te sou Wisty Jean Officiel. Kesnel Dorlean depi Etazini, gen anpil moun k ap di men kisa k pase. Woy lapolis kouri dèyè Kesnel, Kesnel kouri tenis li rete, l vole do kay, etc. Kesnel prè pou l reponn kesyon paske li enfliyanse w e jodi a Kesnel sa l ye a l fè anpil efò men ou kontribye e li dwe eksplikasyon e li sot di li. Donk tout sa w ta renmen konnen, nou pa poze tout kesyon yo, ale anba videyo a, kite kesyon w lan nan yon kòmantè. Men pa bliye abòne ak nou, like paj la, se Wisly Jean Officiel, jan nou wè l sou mwen an la. M pa kenbe Kesnel twòp, m ap poze kesyon trè rapidman Kesnel. Bagay la pral grav wi. Boule nan chokola oubyen nan pòmdetè, se la pwoblèm ki fè moun plis mal, ki fè moun kriye plis, moun ap di e grann yo yo sonje lè yo remake ke yo boule. Manman. Boule nan pòmdetè oubyen nan chokola, kisa ou menm ki plis? An verite, mwen menm, alò. Donk si w reflechi, sa vle di w boule nan tou lè de deja, wi? Wi, wi. Wi, wi. W ap pale de pòmdetè bouyi? Wi. Monchè, yè m pran yon boule nan yon patat. Mezanmi! Kòman? Manman! M p ap ba w manti, sa pa dous non. Bagay la konn jan l kole nan bouch ou, menm lè w anvi lage l atè ou konp, ey non. Men, M pa ka ri. Chokola pi mal. Chokola pi mal. Ou konn sa k pase? Chokola poze. Chokola, non sèlman l poze, li plis. Anndan lalwèt, wi. Epi l gaye nan bouch ou. E menm lè pou w relage l atè, l ap gentan bay tout bouch ou. Li, pou mwen, chokola pi frajil. Pòmdetè a se yon moso ou pran, l ret yon sèl kote, men pou chokola, sa se yon bagay. Kesnel di nou chokola pi move, donk. Sitou chokola Ayiti a, li gon lwil ki, m pa konn si w konn sa. Ki sou li. Li byen poze, l ap dòmi men li va moute sou li. Mezanmi, nou prale, nou prale, m te kontan fè ti pale sa avèk Kesnel, li fè cho anpil. Yes. E ba la melanje. E like, abone, pa bliye, kesyon w ta renmen poze Kesnel, n ap prepare yon dezyèm soti. Donk, al nan kòmantè yo, pa bliye. Wisly Jean Officiel, jan nou wè l ekri nan kepi a, jan nou wè l ekri nan mayo a. Like, pataje, abone, tout sa w ta renmen konnen. Èske Kesnel vwayaje? Èske l pati? Èske l mawon? N ap pran plezi nou pou n reponn kesyon sa yo. Kesnel, yon mo de fen? Nou kapab kite moun yo ale? Mèsi Wisly, mèsi chak grenn moun k ap gade, m renmen nou. E pa bliye aksyon n ap poze jodi a, se li ki pral gen repèkisyon sou nou demen. Se ou ki ap deside kisa w ap fè ak lavi w, pèsonn moun pa oblije ba w leson. Men pa bliye, chak sa w ap fè, l ap gon konsekans negatif ou pozitif. M renmen nou. M renmen nou anpil. Ou konn fòmil lan deja. Que Dieu bénisse Haïti.